La nou te nan premye aks komisarya de Gran Kòk lan, la nou te wè li te enpòtan pou nou te mete yon limyè. La nou te gen jèn atis Aurora Mena ki t ap fè enstalasyon an pou nou. Nou kapab di w nou te prèske pran yon jounen kote nou t ap chèche zouti, echèl, tout sa yo debranche pou nou te kapab fè enstalasyon limyè sa. Nou pral moutre nou kòman limyè sa te limen, la li te fè 9 è nan sware. An pasan, nou te kontinye fè wout lan pou nou te kapab fè enstalasyon limyè sa anfas pawas Mari Medyatris lan. La nou te devan laplas la kote nou t ap enstale limyè sa, paske espas sa te fè nwa anpil, nou te wè li te enpòtan pou nou te set up yon limyè nan espas sa. M pral moutre nou kòman limyè sa t ap enstale pou jounen an. La mwen pral moutre nou kote nou te gentan fin set up limyè yo, nou te gentan fè pwogramasyon, jis nou te fè verifikasyon sou limyè yo pou nou te kapab wè kòman yo te mache. La nou te devan laplas la, alokazyon fèt Mari Medyatris la, m pral moutre nou kòman aktivite yo te ye. M panse ke dotan ke nou te kapab gen plis limyè, ap gen yon lòt chanjman nan ka kòk amelyorasyon ki fèt. E n ap pwofite remèsye chak grenn moun donk ki te sipòte nou e pou limyè sa yo. E nou menm n ap kontinye travay paske nou menm nou p ap kanpe, paske nou menm nou ta renmen fè lakay nou vin pi bèl, pou nou kenbe lakay nou pi pwòp. Avèk chimen limyè, nou panse gen plis espwa, n ap kapab jwenn chimen devlòpman. La, se kote nou te pran motosiklèt sa pou nou te kapab fè pakou an, paske pou nou te kapab atravè ri yo, pou nou te kapab fè enstalasyon limyè sa. La nou te nan tèt kafou mache a. La nou te wè li te enpòtan pou nou te mete yon limyè la. La, m pral moutre nou kòman nou t ap enstale limyè sa. Lè nou fin set up limyè sa, men kòman li te limen pandan nou te fin fè tout verifikasyon sou limyè yo. Pandan nou te fin set up limyè sa nan tèt mache a, nou te wè li te enpòtan pou nou te mete yon limyè nan mitan mache a. La nou kapab wè se poto sa ki te gentan kanpe deja, nou te jis enstale yon limyè ladann. Nou kapab montre nou sa se kòman limyè a te limen pandan nou te fin pwograme l pou l te kapab rete limen jis li jou, ok. E m ap fè nou viv, la nou te nan mitan mache a, nou t ap montre nou kòman ri yo vin gen yon lòt chanjman kounye a. An pasan, kote nou te fin enstale limyè yo nan ri yo, apre sa nou te kontinye pran moto pou nou te kapab fè yon enstalasyon e pi ba legliz Batis lan, paske tout la yo te vrèman fè nwa, e nou te kontinye pran motosiklèt pou nou te kapab desann o nivo de Pon Grave pou nou te kapab enstale yon limyè la kote nou te nan Pon Grave, nou t ap fè yon enstalasyon. La se kote nou te fin pwograme limyè a pou nou te kapab wè kòman limyè sa a t ap mache, paske nou te wè li te enpòtan chak kote ki te kapab benefisye menm se yon grenn limyè. M panse ke si gen lòt moun ki toujou enterese, nou menm n ap kontinye travay paske nou menm nou ta renmen wè yon lòt chanjman lakay nou, paske lakay se lakay, Gran Kòk se fyète nou, paske nou gen yon bèl zòn konsa, nou wè sa ki enpòtan se limyè. M panse ke depi gen limyè kounye a, m panse ke gen anpil moun k ap ka sikile lè l fè yon lè 10 è, 11 è nan sware. M panse ke tout moun ka pran lari kounye a. Paske kote ki te vrèman abandone yo, moun pa t twò sikile. Nou panse ke chak kote kapab benefisye menm se yon grenn limyè. M panse si gen lòt moun ki toujou enterese, nou kapab toujou kontakte nou nan nimewo telefòn sa a, ou kapab rejwenn nou. Paske travay ke n ap fè a, se pa pou mwen l ye, travay lan se pou nou tout.